Bonjou, bonswa, sa va depan ki lè w ap gade videyo an. Pa bliye, jodi an se dimanch 14 jen. Jodi a nou twouve nou nan 55 Fort Will, ki gen nan tèt li Master Gad. Nou konnen sa Master Gad ye nan rap kreyòl Pòdepè a. Nou pral fè yon ti pale avèk mesye yo. An atandan, n ap antre nan blòk la pou n al pale avèk nèg yo. Ou konprann? Pa bliye ke se nan antre a la, 55 Fort Will, Master Gad, ou konprann? Fò antre pou nou wè mesye yo, yo deja mobilize la, tout nèg mayo sou yo, ou konprann? Nou pral nan kay la, sa pa sou. Ye, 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 ye. 55 Fort Will Master Gad, ou konprann, nou nan blòk la, gen tout nèg yo avè nou la, pa bliye ke jodi a nou anndan fyèf nou, ki se 55 Fort Will ki gen nan tèt li kòm dirijan Master Gad ki p ap viv Pòdepè, men ki de pasaj nan vil la, ki vin bay blòk li love lan. Jodi an, zen nèf, zen nèf nan kay lan. Nou pral fè yon ti pale avèk Master Gad, avèk tout blòk la nèt. Jodi an se yon fèt li ye. M panse, mesye, kote nou pral jwenn Gad la? M poko wè l non. Mesye. Baw, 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 baw. Yo, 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 jodi an, se sa li ye. Nou avèk Master Gad la, nou pral fè yon ti pale avè l. Bon, Gad nan sa k ap fèt menm? Ou konnen men nou poze. Pa bliye ke se Zen 9, Zen 9 se yon medya an liy k ap travay pou rap kreyòl Pòdepè. Nou konnen sa Master Gad fè nan game lan, sa li te fè nan game lan, sa l ap kontinye fè nan game lan. Jodi a nou vin ba w love la nan blòk la. Nou vin fè ti pale avèk Gad la ki de pasaj nan vil la. Sa k ap fèt menm Gad la, sa k regle? Bon, ou konnen, you know, as you can see it now, so nou poze, nou trankil e ou konnen fòk nou met Granmèt la devan nan tout sa n ap fè. Epi tou yon gran love pou nou menm k ap fè aktivite sa nan vil la ki enpòtan pou anpil rapè. E nan epòk pa m, m pa t konn jwenn sa. Sa vle di travay n ap fè a se yon bèl travay e rete fèm e fè yo eseye konprann tou sa n ap fè a. Paske ou gen dwa bay moun love, li pa konprann si w ap ba li love. E love se yon bagay ki enpòtan anpil, ki sot nan kè w. Lè w bay moun nan, fòk li konprann li pou l ka pran l. Sa vle di fòk tout atis rap kreyòl ke w ap fè efò sa pou yo, fòk yo ka konprann ou menm se yon èd w ap ba yo pandan ke yo pa dwe w pou sa. So m felisite w, congratulations bro. Bon, mèsi Gad, nou pral fè yon ti pale avèk Gad la. Nou konnen ke ou pa viv nan vil Pòdepè, ou vin nan blòk ou la. Avèk ki objektif ou tounen nan blòk la la menm? Men, damn dog, twòp bagay nan may la, ou konprann, twòp bagay, but objektif pa m, premye bagay m ka di se vin bay moun ki kwè nan mwen, moun ki renmen m, moun ki avè m a 100 pou 100, e moun ki konn sa m fè pou yo, moun ki toujou la, ki ap priye pou mwen, ki vle m toujou gen sante, men yo tout la. Ou kapab wè, sa se blòk mwen, 155 for real, Ghetto Superstar, those niggas is my real blood, you know. So, mwen vin avèk tout lanmou, e mwen la tou pou yon videyo. Pa bliye ke ou konnen Gad nan tout sa k ap fèt, nan tout sa k ap fèt gen tout règ yo nèt, ou konprann sa m vle di la. E nou konnen ke Gad la te nan mizik, li tounen nan mizik ankò. Avèk ki objektif, avèk ki vibe ou tounen nan game nan? E m aprann ke gen yon bif atè a tou, yon bif atè a ki te la deja ki ap rejenere tou. Kòman w konsevwa bif la? Kòman bagay yo ap fèt menm Gad la? Pale. Bon, e tout nèg konnen m se yon real gang. M se yon real gang, e nou menm nou pa kache verite. E tout sa ou kache tou, ou pa vle pataje l, ou pa vle mete l deyò, li gen pou l ba w yon maladi. E nou p ap di Master Gad retounen nan rap kreyòl ankò. Koz mwen genyen tout klik mwen, menm lè m te pran yon ti tan deyò, yo te still ap fè rap. A chak fwa yo ekri, yo bezwen m, yo rele m, lajan vini, yo still ap fè mizik. E chak mizik ke yo fè, w ap tande non Master Gad ladan l. Ou konprann? Sa vle di m still la, moun still ap tande m. Men ou konnen bagay yo, nèg fin granmoun, e m pa kwè m retounen nan rap kreyòl. Men, moun ka toujou tande m chak 2 jou, chak 3 jou. Sa pral depan moun ki ap anmède blòk mwen an a chak fwa l fè yon prent, l ap jwenn frèt kache. Men se pa tounen m tounen, nèg fin granmoun. Bon, kòm etan done ke depi yon sèten tan, mouvman an pa gen lajan nan li, ou vini pou yon videyo mizik, w ap fè mizik, men kisa Master Gad ap fè o nivo ekonomik pou l antre de fon ki pou ka sipòte mouvman an toujou? Ok, bon, men sa li ye. M se yon nèg, tout moun konnen lè m te la, m se yon nèg ki t ap viv yon vi difisil. E aprè yon konba k te rive mwen devan Le Pigeon avèk kèk nèg sou kannal, e nèg yo te fè, nèg yo te frape m, m pa ka pè di sa, m te pran kou. E aprè lè m fè yon kou, nèg yo pa t ka kanpe fèm jan ke klik mwen an kanpe, nèg yo al dèyè Babilòn. Lè nèg yo al dèyè Babilòn, mwen se yon nèg ki t ap chante mizik angaje kòm ou konnen deja, e mwen pa t vle al tonbe nan men Babilòn nan epòk la. Kisa m fè? M pa fè kè di, m jete m. M al Pòtoprens. E lè m rive Pòtoprens, m pran ti tan m pa vin isi, m vin ap travay. Nan travay, m antre Gonayiv avèk yon òganizasyon ki rele Kore Love, m se direktè òganizasyon an. E aprè m antre Miami, New York, Boston, Chicago, gen anpil kote ke m ale. Men m still ap travay. M ap travay pou m ede nèg yo, men se pa rap ki ban m kòb. Se sa Bondye met nan men m nan, mwen vle pataje l avèk lòt yo. Even though I don't have enough, mwen pa gen ase, men sa l ban mwen an nan ti kras mwayen m gen an, mwen vle ede lòt yo. Especially pou rap kreyòl. You know, koz ou konnen rap kreyòl se blood mwen. Se tout anndan m li ye, menm lè m pa ta ke gon microphone pou m ap chante, but m ap still ede moun ki vle fè travay la mache. Bon, kòm etan done ke nou konnen ke Master God, nou konn swiv li, se yon moun ki renmen timoun. Men rimè di konsa ke Master God gen plizyè pitit Pòdepè pa okipe, kòman sa? Èske ou ka ba yon ide de sa? Non, bon, m etone. I don't think so. I don't think so. Sa se yon verite paske mwen te gen dwa pa t ap fè anyen, m te ka gen yon timoun pa okipe l. Men m pa kwè kounye a si yon fi ta rele m, li di m Master God, e pou konn pitit sa a, menm lè m pa t ba ou l, se pou ou l ye wi, m ap di welcome. Welcome, paske m ap chache ede sa k pa pitit mwen. Ann gade si se pa m li ye, pou wè kòman m ap pran l. So, m pa konnen sa. Se premye fwa tou m tande yon pawòl konsa. Ok, ok. M pa yon nèg ki vakabon nan sans sa tou. Men lè w konnen rap kreyòl pa ba w kòb, pa bliye, rap kreyòl pa ba nou kòb. Li ba nou bravo epi tou ti fanm. Sa, aksidan ka fèt. But, I don't know, man. I don't know. Ou konnen se zen 9, zen 9, se zen n ap chache. Zen 9, come on, man. Men pa bliye ke nou konnen kominote n ap viv lan, li di sa l vle, ou konprann? Yeah, of course. Gen nèg k ap gade chèn nan pou Gad la la mont nan men l la, yo pa di, oh, Gad la nan dwòg. Ou konprann sa vle di la? M pa konnen si sa yo di an, èske se vre? Men sa l ye, men sa l ye. Zen 9, fò m di w sa. Mèsi ankò, m ap di w mèsi ankò pou travay la. E nou plis kwè nan swè nou, nou plis kwè nan travay avèk fyète nou. Nou plis kwè pou nou gen yon bagay nan men nou pou tout moun respekte, pou yo felisite nou de sa ki nan men nou. Pou pèsòn moun pa panse nan fòm negatif la de nou menm. E m se yon jèn, m gen anpil tan m ap travay. M pa kwè si m kanpe nan yon fason, yon moun ka al fistre avèk tèt li pou l pale de dwòg oubyen pale de lòt aktivite. Paske se yon bagay ki konfime, m se yon nèg ki gen òganizasyon ke m ap fonksyone avèk li, gen mwayen pou m fè lajan, ou konprann? So, men pèsòn moun pa met sa nan tèt, se pa sa l ye. Bon, pou nou fini, Gad la, m konnen ke jodi a se yon gran jou pou ou pase nan blòk ou, ke ou p ap rete. E pa bliye ke ou menm ki pral gade videyo sa a, Zen 9 Zen 9, se yon medya an liy k ap travay pou rap kreyòl, 70 pousan rap Nòdwès la. Moute sou Facebook kounya, YouTube kounya, w ap tape Zen 9 Zen 9, se ZEN 9, ZEN 9, 2 fwa. Nou konnen ke sa l ye deja, se 55 for real, blòk Ghetto Sipèsta, Eric Sipèsta ki la nèt. Pou n fini, Gad la, kisa w ap di jèn rapè k ap vini yo nan game lan? Kisa, ki konsèy ou ka pote pou yo? Bon, premye pawòl m ka di nèg yo se pa kite moun dekouraje yo lè yo gen yon objetif oubyen yo gen yon detèminasyon e fòk ou lite ou kenbe fèm avèk li paske nan lavi ou toujou jwenn moun k ap dekouraje ou konprann, ou toujou jwenn moun k ap di sa misye ap fè a pa itil de anyen oubyen sa l ap fè a li pa konn sa l ap fè a but e mwen menm lè m vin ap tande ti mesye yo kounya mwen wè gen plis gwoup rap kreyòl. But, gen bagay lontan nou pèdi yo, nou pa gen ankò. Men ou konnen, teknoloji a li menm l ap avanse, nou pa ka rete menm jan nou te ye a. So, ap toujou ka gen chanjman sa yo. So, mwen di nèg yo, fè plis efò, fè plis efò, travay pi di pou yo sot kote yo ye a. E m kwè tou gon lòt bagay ki enpòtan, ann fè mizik, ann pa fè bif fizikman. Men pandan m di sa, m vle yon moun konprann tou, m se nèg, nèg pa pile m mal. Si w pile m, mwen gade w di m eskize, everything is done. But if you do it on purpose. Bon, mezanmi, se te yon plezi, mèsi Gad la. M panse ke pwochèn fwa lè w vin Pòdepè ankò, se menm bagay lan, Zenèf toujou prè pou vini la. M panse ke nou menm k ap gade videyo a la nan moman konfinman sa la, se pwoteje tèt nou, lave men nou, mete kach nen, si w pa gen anyen pou al fè nan lari a, ret lakay ou. Se te yon plezi. Ciao. One love. Banm gete l. Yo, m pa t gen chans pou mwen tounen.